Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini sou paj Kreyayiti pou w kapab swiv emisyon Footgol Info. Emisyon Footgol Info prezante pa Reynaldo Clérin. Kote nou pral genyen pou n pale w de aktyalite espòtiv yo alechèl entènasyonal. Men avan sa n ap di w abòne, like, pataje paj Ekri Ayiti an. Nou pral pale de dosye sa, Fernando Santos ki se nouvo seleksyonè de la Pologne. Ebyen se deja ofisyèl, ansyen seleksyonè de la Grèce antre 2010 pou rive 2014 e du Portugal depi 2014 jiska la dènyè koup du mond. Fernando Santos li genyen 68 an sou tèt li, li deja reprann sèvis li. Teknisyen lizitanyen an li te rive a l'aéroport de Varsovie e li angaje l avèk la seleksyon polonèz. Fernando Santos li se nouvèl antrenè chèf de lekip nasyonal polonèz e enjenyè de fòmasyon e fòmatè de metye depi 1987 nan domèn sa. Kote li ranpòte chanpyona d'Ewòp, ranpòte la Lig dè Nasyon de l'UEFA e li te chanpyon du Portugal, doub venkè de la koup du Portugal e venkè de la koup de Grès. Dezòmè, lòm de 68 an, li pral dirije lekip nasyonal polonèz. Mèsi tout moun, toujou konekte avèk paj Kreyayiti.